Wi, nou antre touswit nan devlòpman jounal la, pou nou di Ayiti à la recherche de perspectives 2023, e se te yon seremoni ki te fèt le jou ki te 22 desanm 2022, epi yo pran foto bandi ame yo pou yo prezante o mond kòm se avèk yo y ap chèche sòti a nan peyi sa. Donk nou menm ki ap gade kanal sa kounye a, fèk tonbe sou kanal sa, n ap di, lè w poze tèt ou kesyon kisa w ta di avèk jan de imaj sa ke n ap gade la. Sa ta fè santi ke imaj sa ta fè santi ke se yon gwoup chèf bandi ame ou di mwens e lè fòs ame demobilize. E tout moun yonn di tout konprann kisa ki imaj sila a. Èske imaj sila a ta sanble avèk yonn nan imaj ki te fèt nan defile jou te 22 desanm 2022 a? Kote se te Premye Minis Ariel Henry ki te ankò selebre jan daktivite sa a. Donk, ou menm ki deja ap tande nou la, ane 2022 a pa t bon pou nou ditou. M ap poze tèt nou kesyon jiskilè l ap bon pou ta gen yon sikilasyon nan tout peyi a, pou ke tout moun kapab santi yo alèz, pou pa ta gen pyès moun ki di m ap sòti oubyen m ap rantre Pòtoprens, fò m ta peye sòti a oubyen pou m ta peye antre. E si m ta pe antre, nou ta va di tèt nou, li pa ta sipoze gen moun ki ta genyen kagoul nan zye yo, ki ta pou pèmèt mete nou sou presyon, tèlkòm jan jounal RFI di l. Mentnan, kote ke nou pral tande, nou pral devlope ansanm pou ou kapab tande sa ke yo akize de peyi a nan ane 2022 a e ki mentnan ap chèche sòti pou yon pèspektiv pou ta kapab jwenn yon amelyorasyon. E kòman amelyorasyon sa a li menm va rive? N ap pran yon ti poz, n ap retounen sou toutalè, touswit, dan limedya, pou ke nou kapab fè swivi avèk dokimantè sa a, paske sa, li vrèman enpòtan pou nou. Ou menm ki fèk tonbe sou kanal Radio Télé MFM La Voix des Angéliques International ou sou emisyon Pa Moun Enfo. E Pa Moun Enfo se emisyon pa w la. Donk, Pa Moun Enfo avèk ou. E mentnan, kote ke n ap ansanm pou nou analize tèks yo, analize desen yo, analize imaj yo pou nou kapab wè èske vrèman sòti peyi Dayiti ap chèche a, èske li posib? De kisa yo akize Ayiti mentnan? Mentnan RFI, ki se yon jounal entènasyonal, ki li menm te pibliye jounal sa, ki te pibliye foto sa. Nou pral wè ansanm kisa yo pote de konsè avèk pèspektiv ke Ayiti antreprann pou l kapab mete sekirite nan peyi a. Nou wè la isit, touswit nou antre, nou te di bourik la li chaje, li pa ka kanpe, Pa Moun Enfo. N ap kontinye touswit nan enfòmasyon yo. Jounal RFI li te pibliye sou tèks sa a, kote ke li trete ke li di nan yon peyi ki ap chèche yon pèspektiv pou sòti, yo trete peyi a, e kote ke yo akize de viol collectif, de massacres, les gangs armés ont instauré un climat de terreur, e kote ke yo trete nou di, bon, gang yo, kisa y ap fè nan peyi a aktyèlman? Èske y ap travay pou devlòpman peyi a? E sa ke yo wè nan aktivite gang yo, se vyolasyon kolektif ki ap fè antre yo menm, sa vle di si gen yon fanm yo pran la a pou yo vyole l, se pa yon sèl moun k ap pran li, se tout nèg yo k ap pase sou li, se sa ki rele vyòl kolektif la. E mentnan, nèg yo ame yo enstore yon klima de terè pou fè moun pè anndan peyi a, kote ke ou menm k ap mache, k ap sòti de yon distans a yon lòt distans, ou di mwens ki ap sot nan yon zòn pou al nan yon lòt zòn, e toujou gen de band ame ki bare w pou di w ki kote w prale, ki sa w ap fè, e omwen fò w ta bay yo bagay kanmenm, kiyès ki voye w, ki moun ou ye. Wè, yo nan sans sa a, yo rive paralize, vwala, e libre circulation des personnes et des biens rendu. Mentnan, nan peyi a, si yon moun gen yon byen, ou t ap transmèt li de yon peyi a yon lòt peyi, a yon lòt zòn. Donk, yo anpeche sikilasyon sa a e yo rann ankò pli difisil, ebyen, aksè o sèvis de baz ke peyi a li menm li ta dwe genyen pou l fè. E, donk, kisa nou menm nou kapab di tèt nou? Èske sa jounal la di a se manti l ye? Ou menm k ap tande nou la a mentnan, èske òganizasyon gang sa a yo pran la a ta bon pou peyi a? E ou menm k ap tande nou de fason klè, èske ou kapab di nou tou, aktivite gang yo pran an, èske l bon pou ekonomik peyi a? Ou dimwens, èske li pa an favè ekonomik peyi a? Paske lòske on moun anpeche reyèlman sikilasyon yon moun pa kapab fèt fasil nan peyi, kote menm si ke ou ta genyen yon kantite de byen oubyen machandiz ke w t ap travèse de Okay a Pòtoprens, de Nò a Pòtoprens, ebyen, ou ta wè ke pa ta genyen posiblite, ou genyen de gwoup zame ki di w fòk ou peye la, e lè w rive pi devan fòk ou peye la, e a ki pri ke w pral vann li. Donk, ou wè ke la, pèmèt ke moun vin gen perèz pou pran lari a, pou ta antre al achte Pòtoprens oubyen pou al vann nan peyi a. E èske sa jounal la li menm li pote la kòm kritik, èske yo pote yon bon kritik oubyen yon move kritik? Si wi, ou menm k ap tande nou la a, ou menm k ap fè entèvansyon yo, w ap di wi, sinon w ap di non. Ou menm k ap koute nou. Èske sa jounal la di a, ou pa dakò? Si wi, di nou poukisa, e si non tou, di nou poukisa. Nan kòmantè w yo, ou menm k ap fè entèvansyon yo, w ap ka di nou. Donk, mentnan nou pral tande èske vrèman jounal la di gen pwoblèm de sikilasyon anndan peyi a. Nou pral tande, li enpòtan pou ke nou kapab tande yon videyo ki di nou kòman sa ye, paske nou gen de moun ki viktim anndan peyi a, tèlkòm de gran atis. E mentnan nou te tande pa rapò di mwa de desanm, kisa k t ap pase, kòman sa te ye. N ap pran yon ti poz, n ap retounen tou touswit. Nou pral tande yon entèvansyon avèk mentnan chèf Izo, non, Izolan ki pral fè yon entèvansyon ki pral di nou kisa li menm li t ap viv anndan peyi sa a. Moun konstwi vil li redi travay epi yon grenn jou yon gwoup de moun ka chwazi pou l mete moun sa yo pòv ou konprann sa m vle di la li pran w li mande w yon sòm pou l redwi w desann konsa bon sa ki vin rive e pou nou brèf m pral ba nou yon istwa premye bagay ki kòmanse m gen ti frè mwen kote. Yon jou m t ap dòmi, epi yo rele m, yo di m yo pran ti frè m. Telefòn m ap sone, telefòn m ap sone, men yo pa t pran l vre. Misye t ap pase nan zòn Bèlè, nan baz krache dife, yo te kanpe machin yo, li ta pral lakay. Men a moun ti frè m nan, a moun ti frè m yo te a, yo pa konn zòn nan. E ti frè m nan tou plis rete Akayè, li pa vrèman konnen Pòtoprens, ou konprann. Yo rete yo e nan baz krache dife. E telefòn m ap sone, ap sone, ap sone. Mwen m s on nèg ki vrèman difisil nan telefòn. E lè m gade gen youn nan nimewo m rekonèt ki se yon nimewo m konn abitye pale avè l. Epi m tounen apèl la bak. Epi li di, Yo, ou gon ti frè w ki rele Jeff? Mwen di, Wi, m gon ti frè m ki rele Jeff. Li di m, Yo, e kijan misye siyen? M p ap ba nou manti, sezisman fè m bliye sinyati ti frè m nan paske m pa gen menm sinyati avè l, nou pa menm papa. Epi misye di m konsa, Bay sinyati l, s on moun ki bò kote m. M di, Yo, ki sinyati Jeff? Li di, li ban m sinyati Jeff epi m bay sinyati an. Epi menm kote a, misye di, Yo, monchè, ou manke nan pwoblèm paske nèg yo fè zòn nan la, nou kenbe nèg yo, bagay konsa. Epi m di, bon, se ti frè m, mwen gen plizyè frè ak sè bò papa, men bò manman nou gen nou twa, se mwen ki pi gran. Misye se dènye pitit manman m. Epi nèg yo pran misye al mete l nan yon estasyon Akayè pou yo voye l ale, pou yo kondi, paske te gon goumen nan zòn nan, te gen goumen nan zòn nan, e. genlè nèg krache dife avèk nèg Lasalin, epi nèg yo fè wout a nèg yo moute kote pou yo pase, y al mete yo jouk nan stasyon Akayè, stasyon Gonayiv lan, e la stasyon Akayè etou, yo di machin yo mèt ale, nèg yo ale. Oke. Dezyèm bagay ki rive, apre sa, bagay yo anpil wi. Dezyèm bagay ki rive apre sa, sa m te konn pale l nan live, m konn jwenn anpil moun k ap rele m nan telefòn ki di, a Izolan, y ap pran pitit mwen, kòmsi, gon dènye fwa gon nèg ki te rele m, li di pitit mwen nan men n, akoz de menas sa yo, m oblije separe pitit mwen ansanm avè m, m oblije pran pitit mwen voye l ale aletranje, paske moun ap rele m yo di m y ap kidnape pitit mwen oubyen y ap fè sesi, y ap fè sela. Men tout sa yo, menas sa yo m ap jwenn yo, pa gen anyen ki mennen, pa gen lòt bagay ki mennen menas sa yo. Moun sa k mennen menas sa yo se kote m pran pozisyon pa m ke m di mwen p ap tounen jwe nan katye popilè ankò. Men okòmansman anvan, m te konn ap jwe nan katye popilè. M pa yon novis, mwen soti nan geto a. Ou konprann sa m ap di w lan? So, m te konn jwe nan katye popilè. E depi avèk Barikad, m te konn ap jwe nan Site Solèy pou Evens Ti Kouto. Ou konprann sa m ap di w? Epi si yon moun ap gade ritm mizik mwen yo, stil mizik mwen fè yo, se mizik geto a. Se pa janm bagay mwen envante, paske se la m grandi, se la m leve. Mizik, sitou nan rap, se sa w viv lan w pale de li. Ou pa ka pale lòt bagay. Si w al pale de lòt bagay, se sou blòf ou ye. Ou konprann sa m vle di w? So, m toujou ap esplike jan m renmen geto a, m fè tout moun renmen Izolan, polisye k pa Babilòn yo renmen Izolan, mwen fè bad boy, kote nèg Gran Ravin, Ti Bwa yo, se yo m ta renmen zanmi m, ou konprann sa m vle di w? So, mwen menm m te konn frekante geto anpil. Lè w pale de Gran Ravin, Gran Ravin se yon kote m te konn al ladan l depi lontan. Ayiti, ensekirite, mezanmi, jan m kapab di w la, bagay la li konplike nan peyi Dayiti pa rapò avèk vi moun. Ensikilasyon an li vrèman difisil pou ke nou kapab vrèman ta gen yon rekò de lane 2023. Ou menm ki ap kontinye pou tande nou la, ki sot ap tande Izolan, ki sot ap pale nan yon videyo ki di kòman e kisa li menm l ap viv anndan peyi a, kòman estrès, sezisman prèske pou pote l ale, e ou menm ki ap fè wout, ki ap met tèt nan peyi Dayiti e ki ap travèse de Pòtoprens a nò, de nò avèk sid, de sid a Grandans, de Grandans, de nò avèk sant peyi Dayiti. Donk, lòske ou anndan lakou Pòtoprens, ou wè ke vrèman lakou Pòtoprens, li se yon lakou ki trè pyeje. Paske chak kafou yo, yo gangsterize pou ta soti de yon zòn avèk yon lòt zòn, ebyen, mezanmi, li pa fasil pou nou ditou. E donk, n ap mande kisa li menm lajistis avèk lapolis, avèk lèjan ki ap dirije yo, sitou nou tande li menm premye minis PM Ariel, li di, bon, ensekirite a li tèlman laj nan peyi a, li menm pa t kapab bwè soup avèk pèp ayisyen. Sa vle di ke mesye le prezidan, le premye minis, repran, ranplase li menm prezidan Jovenel Moïse nan peyi a, ebyen li ki genyen mayèt la, li gen kontwòl tout teritwa la nan men l, kote ke li pase yon ane san bwè soup. Yes. Y ap kontinye pou n kapab di sou menm zafè grangou ki ap vrèman bale tèren nan peyi Dayiti, ki prèske pran mwatye peyi a, paske moun yo pa kapab ale nan aktivite yo vrèman, aktivite moun yo ta sanse bloke. N ap mande kisa asosyasyon gangsterizasyon sa yo nan peyi, gangstè yo nan peyi a, ta va ede peyi Dayiti li menm pou ta jwenn yon bout souf pou ke lavi ta kapab kontinye reboujonnen nan peyi sa a. E yonn nan bagay n ap di ou menm ki se abòne nou, ki se ayisyen egalman ki sou chèn nan e ki ap travèse la, kisa ou menm ou ta renmen pou peyi Dayiti nan ane 2023? Èske se sòti de gang ki ap bon pou nou oubyen pou ka lavi kapab rekontinye boujonnen nan peyi a, paske pou le moman se gang yo ki mete yon baryè nan chak kafou, nan chak zòn, de zòn a zòn. Èske se sa k ap bon pou peyi a? Ou dimwens, mentnan, rebalanse nou pou kapab genyen eleksyon nan lavi peyi a? Èske se eleksyon an ki vrè sous solisyon pwoblèm peyi Dayiti, padon, oubyen soti nou de gang yo, se li menm ki sous peyi Dayiti. Nan yon peyi aktivite bloke, zòn bloke, e moun pa kab sikile avèk volonte, si ou t ap fè yon ti travay lakay ou pa egzanp, ou t ap poze de twa grenn blòk, ou t ap fè yon kay, ebyen mentnan y ap vin mande w kòb la pou di pou envesti kòb sa pou bay paske ou pa gen dwa pou fè l. Nan yon peyi li pa kapab konsa. Èske asosyasyon malfetè sa yo ki anndan peyi a, èske se sa yo ki enpòtan, en, pou nou pèp ayisyen? E m ap mande, èske si pèp la li menm ta santi e yon tèl pwa sou do l, ki desizyon pèp la ta dwe pran? E kòman nou ta dwe ini pou nou kapab destitye sitiyasyon sa nan peyi a? Paske m panse ke nou te pase anpil e nan makout, nou pran tonton makout, Bondye fè nou, nou souke kò nou, nou soti anba l. Nou pran anba rat pa kaka, nou souke kò nou, nou soti. Nou pran anba atache, nou pran anba zenglendou, nou pran anba e lame ti manchèt, nou pran anba lame wouj, nou pran anba e yon pakèt tip de e story pou ke nou rive la jounen jodi a tonbe anba gang, ebyen ki ta sanble yon bagay ki trè difisil. Donk, yon mesaj solanèl ke nou ta kapab pibliye antanke responsab nan Pa Moun Enfo, nou menm nou kapab pibliye pou nou ta di, mezanmi, mesye ki gen òganizasyon gang yo, mesye ki gen asosyasyon gangstè yo, donk fòk yo resezi yo anouvo. Resezi yo, se ini yo pou yo kapab reflechi, pou yo gen yon lòt tip daktivite. Ò, si aktivite ke yo pran an, li pa bon pou peyi a, li pa bon pou sikilasyon peyi a kapab grandi ekonomikman, donk fòk yo repanse l. Si sa yo pran an se pou yo sèlman l ap bon, ebyen fòk yo repanse l, paske m panse ke rès mas pèp la li plis pase nèg gang yo. Se pa premye fwa n ap tande nan tout peyi e yon fòs ame, li ame, li te kriminèl, li gen zam, li ame jiskodan epi pèp la avèk grenn wòch li, ebyen li plat lame sa a. Nou te gen yon lame, yon fòs ame ki te kriminèl, ebyen lame sa te oblije destitye paske li te twò difisil pou nou. Ebyen nan sans sa a nou kapab retounen gen yon lame. De preferans sa n ap gade la a, sa n ap gade la a pa bon pou peyi a. Sa n ap gade la a pa bon pou peyi a. E m panse ke fòk mesye yo ta repanse. Gen anpil moun ki pran pa, ki pran bra zam yo, yo pran lari, y al fòme gwoup gang yo pou yo wè si y a viv anndan peyi a. E ou menm ki ap kontinye fè travay sa, n ap poze w yon grenn kesyon pou nou di w, ou se yonn tou ki mete ansanm pou n kapab asasinen rèv peyi Dayiti. Rèv peyi Dayiti se kite peyi Dayiti pou ke timoun yo ale lekòl. Si pa gen lekòl, pa gen espwa nan peyi a. Yon kote ki pa gen lekòl, pa gen espwa nan peyi a. E lespwa, piske l grandi, l ap vini nan edikasyon, donk fòk lekòl nan peyi a ouvri. Fòk aktivite ekonomik nan mache yo, fòk mache yo, yo menm, yo an fonksyon. Moun nan poko ouvè afè l, li poko mete afè l atè, epi yon tonton chèf parèt devan n a bout zam ni pou di w chèf la bezwen touche, chèf la bezwen kòb, men kilè l te gen tan pou l te travay, pou l te vann. Donk tout sa yo fòk nou kapab kontwole yo, fòk nou kapab kontwole yo pou nou wè nan kèl mezi peyi a li dwe repati ane 2023. M panse ke fòk tout pèp la resezi yo. Sa k te konn genyen lontan, sa k te rele kouvrefe, fò nou retounen avèk kouvrefe, yon moun ki nan yon zòn, yon etranje antre nan zòn nan, depi gon bri nan zòn nan, se mete koukouwouj dèyè l. M panse se sa k ap bon pou nou. Se sa k ap bon pou nou. Si mesye yo pa ka resezi yo, fòk pèp la pran yon lòt detèminasyon. Yon lòt detèminasyon, kèlkeswa moun, Kèlkeswa timoun ki gen zam, fòk nèg yo pran yon desizyon pou depoze zam sa yo, paske zam nan p ap bon pou peyi a, mesye. Zam nan ap bon pou peyi a, se si nou ta sere l, ta gen etranje k vin batay avèk nou. Se pa etranje k ap fè sa k ap fèt la la. Se pa yon lòt peyi k ap fè sa k ap fèt la la. Se nou menm pwòp Ayisyen ki mete peyi a an otaj, ki pran peyi a, kwense peyi a, k pèmèt moun pa ka fonksyone. Donk mwen panse ke kanmenm fòk nou ta kapab resezi pou nou kapab genyen yon lòt Ayiti, yon lòt ane dan lapè. N ap rantre prese prese nan pakou entènasyonal yo, n ap rantre nou nan peyi Brezil kote ke nou gen pwoblèm ankò, yon lòt pwoblèm k ap pase nan lòt peyi sa a, e nou pral antre ladan l tousuit nan dosye demokrasi ki menase o peyi Brezil. Aprè poz la, n ap pran yon ti poz tou piti e aprè sa, n ap retounen tousuit. Ou menm ki ankò fèk tonbe sou kanal la, pandan y ap distribye l, mentnan ki ap pataje videyo sa pou kapab wè pwoblèm lakay nou ane 2023 a, pou nou di ki pwoblèm, kisa n ap kapab fè pou n rezoud pwoblèm ki anndan peyi a, li kesyon de chak grenn Ayisyen endistenkteman ki pou poze tèt yo kesyon pou di kisa n ap fè avèk peyi Dayiti. Ou menm ki apèn tonbe sou kanal sa a, pa egzanp ki ta pase ki wè li, epi mentnan ki enterese avèk travay n ap fè a, n ap mande w ba nou love la. Ba nou love la, se abòne w avèk chèn kanal Radio Télé MFV, La Voix des Angéliques International. E a chak fwa ou kite yon apui, ou kite yon mesaj, a chak fwa ou kite yon kòmantè sou Pamoun Info, ou ankouraje nou pou nou kontinye fè rechèch e ba w dè enfòmasyon ki koresponn o peyi Dayiti. N ap mande sosyete sivil la pou li kapab toujou ede nou pataje, ede nou pataje, distribye videyo pou nou souple, pou ke nou kapab rive ankò pli lwen, pou vwa Pamoun Info ale pli lwen, pou ke plis moun kapab wè travay nou an. Ba nou love la, aktive ti klòch notifikasyon pa w pou ke chak videyo ke nou fè yo kapab rive sou. N ap rive touswit dan mond entènasyonal. Ap fè swivi, mentnan n ap fè swivi avèk jounal entènasyonal la. Jounal entènasyonal Le Monde FR an matyè pote pou nou. Mentnan, danje ki genyen nan demokrasi peyi Brezil, pèp ou renmen anpil la. Kote ke, e la, mentnan, nou prale rantre dan limedya pou n kapab wè pwoblèm ki ap pase nan peyi sa a, kote tout enstitisyon repiblikèn nan peyi sa a, ebyen, vandalize pa lè manifestan, ebyen, ki yo menm sezi depi kèlke mwa yo t ap anonse, ebyen, depi kèlke mwa ou kèlke semèn, egalman kèlke zane, sa te toujou dan lespri, e, ebyen, jodi a, jou k te 8, dimanch ki te 8, mentnan, janvye a, ebyen, te vandalize pa lè manifestan, yo te chwazi lè twa pouvwa pou te kapab rantre nan edifis kote twa pouvwa yo, ebyen, te etabli kò yo, ebyen, pou yo te kapab anvayi edifis sa a, ki se enstitisyon demokratik peyi sa a, ebyen, pèp la yo menm te rantre, vwala, pou te kapab pran edifis sa a an daso. Donk, lè nou di an daso, sa vle di yo vandalize, ebyen, kay Leta a. Donk, nou wè ke, ebyen, li menm se de pati, e lè pati ekstrèm dwat peyi sa a, ebyen, e mentnan, se de sa ke nou pral pale aprè poz la, n ap pran yon ti poz, epi aprè poz la, n ap va kontinye pou ke nou kapab mentnan eksplike un petit peu pou ke nou menm nou kapab konprann sa k ap pase la a nan peyi Brezil. Donk, se toupatou ki gen pwoblèm nan mond sa a, mond lan trè chofe, e de bagay ki pase nan istwa jenn repiblik sa a ki poko janm rive, E se pou la premyè fwa ki gen yon tèl bagay konsa k pase o peyi Brezil. Nou p ap janm pèdi lespwa, nou dwe konstwi yon Ayiti nan dimansyon listwa l, lalwa l, nan dimansyon listwa lalwa l. Jenn yo kwè nan sa. Se nan tout peyi a, tout kote y ap pale de sa. Mèsi Onelès, Fransik, ann kontinye plante lespwa ak lanmou. Yes! Nou gen yon nouvo tweet, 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 Doktè Claude Joseph. Yes, n ap pote yon ti tweet pou ou, nou wè gen yon tweet ki fèt pa Doktè Claude Joseph mentnan. E se li menm nou pral avè l pou ou la. Nou wè ke Doktè Claude Joseph li menm, Doktè Claude Joseph kwè nan lespwa, e nou wè yon nouvo tweet ke Doktè Claude Joseph li menm li fè. Pou nou kapab fè swivi enfòmasyon yo, pa bliye ke ou sou Pa Moun Enfo, Pa Moun Enfo, e chèn, ou di mwens emisyon denfòmasyon nan bon ti mamit. E n ap di yo ankò mentnan jodi a nou wè yon nouvo tweet ke Doktè Claude Joseph li menm li tire, kote li di nou p ap janm pèdi lespwa, nou dwe konstwi yon Ayiti nan dimansyon listwa lalwa l. Jèn yo kwè nan sa. E se nan tout peyi a, tout kote y ap pale de sa. E li kontinye pou l di mèsi Onelès Fransik k ap kontinye travay ansanm avèk li, k ap mete tèt ansanm avèk li pou l kapab konstwi peyi sa a nan dimansyon istwa l. Èske ou menm ou ta sezi de yon tèl deklarasyon? Ou ta sezi de yon tèl pawòl ke doktè li menm, doktè Claude Joseph li menm li di? E menm si y ap di nou menm ankò nan Pa Moun Enfo, lòske nou pibliye, ebyen, doktè Claude Joseph, ebyen, yo toujou di ke nou menm n ap travay pou Claude. Men nou menm nou p ap travay pou pèsòn, nou sèlman bay yon enfòmasyon de sa ke pèsonaj la li menm li di. Ebyen, si ta va gen yon lòt pèsonaj ke n va di, nou menm n ap toujou di li, ke l parèt tèt li. Parèt tèt li. N ap pran yon ti poz tou piti. N ap retounen avè w ankò toutalè. Ebyen, se la nou pral avanse nan finisman. Wè, n ap kontinye pou nou di, mentnan n ap swivi toujou avèk sa li menm doktè ansyen PM Claude Joseph di. E nou genyen Stanley Antenor ki te fè li menm yon entèvansyon sou menm zafè ideyoloji ede yo t ap bay la. Li di ede dwe yon rityèl relijye tout kote nan peyi a. Lajenès se espwa, lajenès se demen, lajenès dwe angaje l pou l pran desten peyi l. Donk se sa nou jwenn yon lòt moun ki di. E si nou ta fè yon avanse pou nou ta di, pou n ale pli lwen toujou, pou nou ta wè ki sa ki di la mentnan avèk yon lòt moun ankò ki ta di yon lòt bagay. Nou gen yon sèten de Louna Monpremier ki sa l di, pawòl ede a dwe pale tout kote andeyò kou lavi, kou lavil, jenès la chwazi angaje l fwa sa a, nou tout ap ede jan nou kapab. E mentnan, èske se sèlman sa? Gen lòt toujou moun ki ankò pibliye ki di, nou gen yon Ernest Wout Tila Dirèt ki di tou, ede pou yon lòt altènativ ak yon lòt politik. Ernest Rotila Dirèt ki di an repons avèk sa pawòl ede a di a, m santi ke pawòl sa li menm l ap fè pakou li, li di ede pou yon lòt altènativ ak yon lòt politik. E kisa li menm Saintil Renalda li menm li ta bay kòm repons? Nou ale pi ba, si n ap desann toujou pi ba, li di, moun sa li menm li di, yon Ayiti nan dimansyon istwa l chwazi ede. Tèt chaje. Yon Ayiti nan dimansyon istwa l, li pa ta dwe chwazi lòt pati politik, ebyen se ede pou l chwazi ede Ayiti. Nou gen Doktè Emmanuel Innocent, li menm kisa l di? Doktè Emmanuel Innocent, kisa li menm li di? Li di, Keller Innocent jamais oublié. Keller Innocent jamais oublié. Sa vle di pou yo kapab fè kisa? Donk, n ap kontinye toujou pou nou di, kisa li menm, Wan Jacques li menm li di. Avèk koulè moun sa yo ki nan tèt peyi a, la, kijan n ap fè pou n rive pran pouvwa sa a, pou n rekonstwi Ayiti la? Paske moun, paske mwen, pou mwen moun sa yo, se dechouke pou nou ta dechouke yo nan tèt peyi a. Ebyen, n ap kontinye toujou nan menm ideyoloji ede a pou nou wè ki sa k di pi la. Nou gen yon sèten de Adam Bitiflor ki di an repons avèk sa k fèt la, li di rèv, rèv ede a se rèv jenès la, se rèv tout Ayisyen. Jenès la vle angaje tout bon fwa sa a. Ebyen, mezanmi, nou, si nou ta pran pou nou ta kontinye mande kisa ede Ayiti a ap fè nan peyi Dayiti kounye a la, se tèt chaje. Li di ankò, nou gen Wand Jacques, an lòt repons, li di, m bezwen yon gwoup moun santi bon ki pou vin pran kontwòl peyi a pou ke entènasyonal la sispann deside pou nou, epi desizyon yo pa janm fè anyen pou nou. Mezanmi, metan, nou wè ke vrèman, moun yo, yo deside pou ke yo kapab angaje yo tout bon vre avèk lidè Claude Joseph, ansyen PM peyi Dayiti a. Genyen Fritz Noël ki di ankò men sa, Mesadieu, Fritz Noël Mesadieu ki di an repons, bagay yo anpil men fòk nou pa kanpe nan tout. Anplis, chanjman gen pou fèt pou Ayiti retounen pran manm li ankò twò santimèt, twòp santimèt nan peyi sa a, pwòp san konsyans Bondye sèl viv Ayiti. Bondye sèl, viv Ayiti jistis. Donk, si nou ta vle pran sans li, menm moun sa a, li menm li vle pale de jistis la ki pèdi plas li nan peyi a e fòk nou ta travay pou ke nou ta retounen jwenn ankò jistis etabli nan peyi a. Donk, mezanmi, ebyen, se bravo, se bravo k ap di, ebyen, nou rive nan finisman, nou rive nan finisman, nou rive nan finisman, donk, n ap pran yon ti poz, n ap retounen dan limedya pou kapab fè konklizyon edifis sa a. Maten an, nou retounen ankò avè w, nou pale anpil maten an, videyo sa, li un petit peu très long, men nou kwè ke w ap pran yon ti tan jisteman pou kapab repase l e pataje videyo sa avèk tout moun k ap tande Ayiti, k ap tande Pa Moun Enfo tribò pa bò. Ou menm ki leve maten an, k ap tande, ki ta renmen genyen an repons kisa k ap pase odetou Ayiti, pa sèlman gade les gangs, men pito nou eseye tande nouvèl entènasyonal yo ki ap fè pakou mentnan toutotou peyi Dayiti. Jodi a, nan lakou Santo Domingo, y ap selebre mentnan jwèt timoun, tout timoun nan lari pou ap jwe. Mentnan, konsènan fèt 6 janvye a ki selebre jodi 9 janvye a. Donk, jodi a, e kisa ou menm ou di pou tèt ou? Nou rive nan finisman videyo a, n ap mande w pataje videyo sa a avèk tout Ayisyen parèy nou mezanmi. An nou analize ansanm pou nou kapab wè kisa peyi a mande. Kisa 2023 ap mande pou nou kapab fè. Nou panse 2023, 2023 gen yon gwo travay pou nou mwen avè w ta kapab fè. Gwo travay sa pou mwen avè w kapab fè a se kisa l ye? An nou chita pou nou reflechi sa ki bon yo, epi an nou chita pou nou mete ideyoloji nou yo ansanm pou nou wè kòman nou kapab soti de tout pwoblèm sa. De tout pwoblèm, kòman nou dwe angaje nou nan batay la. Se yon batay, ebyen, an nou pa neglije, an nou pa neglije travay ansanm. An nou pa neglije mete ide nou yo ansanm. Kisa ou menm ou di nan pwoblèm gang nan peyi sa? Kisa ou di avèk pwoblèm ensekirite sa? N ap tann ou, gade, ale, pa rete e answit pataje, n ap espere ke nan on lòt videyo n ap rejwenn avè w. Tchao!